Se bon nanj nou li pa vle nou panse l renmen moun nan. E pa pè Jojo di fanm Ken se yon fanm li pi renmen sou latè. That guy ain't finna do that shit for free. Chen misye tèt bwa yo jan yo konnen. Chantal mwen renmen li trè pwotektiv. Sa fè e ou konn Chantal li menm li pa atis. Li pa fè bonè l, li pa fè krim, li pa fè yon bagay. Kim se pa rayi li rayi m non. E ou panse m rayi Kim tou? Kim se fanm mwen pi renmen an sou latè. Se premye nan bèl moun li ye. M sonje m te di nou sa medam. M te di nou konsa, depi nou gen yon nèg, nèg la ap joure yon fanm, l ap degrade li, se bon nanj nou li pa vle nou panse l renmen moun nan. E pa pè Jojo di fanm Ken se yon fanm li pi renmen sou latè. Nan bagay drama a. E l ap pale de madanm li. Li ta vle fè krèy, li ta vle fè tèl bagay. Vye li chache a lakay mwen, m pa ka eksprime m, Chantal menm santi m yon ti jan fake avèk madanm mwen. Chen misye tèt bwa yo jan yo konnen. Chantal mwen renmen li trè pwotektiv. Sa fè e ou konn Chantal li menm li pa atis. Li pa fè bonè l, li pa fè krim, li pa fè yon bagay. Kim se pa rayi li rayi m non. E ou panse m rayi Kim tou? Kim se fanm mwen pi renmen an sou latè. Se premye nan bèl moun li ye. Pa renmen w moun nan gen tout moun mwen renmen nan kominote a m pa pral di sa non men yo nan inbox mwen tout jounen. M ta renmen gen tout libète pou m pale nan sans kòmsi m fè ti flirt mwen tou pou m relache strès paske se pa tout lè m bezwen mesye marye. Men gen lè m ta fè ti krèy mwen, gen lè m ta fè ti chacha, m ta fè ti flirt mwen. Depi w ap di la atis fò w ba l ti libète sa paske gen de lè m ta renmen w moun nan gen tout moun mwen renmen nan kominote a m pa pral di sa non men yo nan inbox mwen tout jounen. M ta renmen gen tout libète pou m pale nan sans kòmsi m fè ti flirt mwen tou pou m relache strès paske se pa tout lè m bezwen mesye marye. Sòlda m ye depi anbasad amerikèn, se yon ansyen papa krèy mwen ye. Mwen lè ti medam azande ap foure bagay tout kote. Ou konprann? Mande l pou l ban m yon brek tou fon van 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 paske depi w ap jere atis fò w ba l distans, pran ti atis sa pa strese nan men w. Ou gon nèg ou avè li pitit se poul nèg ap fè bagay avèw poul bagay se sou kem lap panse bon dyab Chantal. Chantal pa chèche konn nèg lo non. Al nan doktè fè tete yo, fè bouda a, fè kò a. Vin pran ti krèm ou non Chantal, san toutou. Opinyon pam sou bagay Pè Jojo, Pè Jojo deja wè son moun fou li ye. So, Flo Nation yo, pwoblèm ki genyen ki fè Flo Nation yo fache, yèswa nan live Lova Mix lan, ou konnen drama se yon paj ki atake Florence anpil. Nan li atake Florence anpil wi, but se pa nan moman sa la, Pè Jojo plis atake nou. I know, but. Nan moman sa Pè Jojo pi atake nou, m wè, n ap bay tout moun love. Anyways tou, nou ka fè sa nou vle nou granmoun. Non, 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 non. Pa gen moun k ap bay mesye sa love. Ou k ap ri li. Bon, ki moun k ap gade li? Li gen 1000, li prèske gen 2000 moun k ap gade l. Ki moun k ap gade l? Blondedy? A moun li yo? Listen, gen anpil nan Flo Nation yo ki, I don't know, m pa konn kisa k nan tèt yo. Yo pa gen moun ki ka enpeche moun al gade live moun, ok? So, pwoblèm ki genyen, tout moun gen dwa al gade live, ou pa nan pale, ou pa nan bay opinyon. But, tout moun pa ka kòmsi akoz lòt dam, lòt atis la, ap rele tout moun pou yo team up, pou tout moun Ki moun ki di team up la? ansanm, pou yo ka Ki moun ki di team up la? defann Pè Jojo. Yeah, so pou kòmsi dam nan ap site non nan live, l ap site non. Li site non mwen, pou si se pa li, li ka site non mwen, menm jan m site non l. So, Lè l site non m nan, kisa l di w? M se zanmi l? Fò nou konprann sa tou. Lè l di site non m nan, kisa l di de mwen? M se zanmi l? Non, ou konnen, kòmsi dam sa, ou konnen se yon moun ki entèlijan. Li entèlijan nan kisa? M pa zanmi l, m p ap janm zanmi ni. Si Pè Jojo ap joure l, kounya l ap site non tout moun, tout machann yo nèt, fò yo goumen tou sèl pou nou peye, pou nou pa peye, pou nou tout, pou nou mete Pè Jojo anba. Cheri, m pa gen pou m peye Pè Jojo. Blondine mèt te di sa l di, sa se bouch pa l. But konsyans pa m, Pè Jojo joure pitit mwen, joure mari m, li joure m. Malon te vin pale avè l, te ba l big up, li te vekse Malon byen vekse, li te vekse madan Malon byen vekse, menm Pino l te vekse. Li menm te di nan tout moun nan Facebook, se Pè Jojo pi desann Florence. Pè Jojo di Florence te bezwen peye la koko. Nou genlè bliye lè Florence te moute nan Facebook la. 2 semèn de sela, madanm mesye sa a tèlman joure Florence, sa tèlman fè mal w ap joure pitit Florence, menm ke w te kite Florence, 2 zan de sela lè w kite Florence, lòt atis lan moute li di ke se abuse Florence t ap fè l, manman l se maten midi swa manman l t ap priye pou l te retire anba moun sa yo. Men kounya, si kounya Pè Jojo lage nan dèyè w, deal ansanm avè Pè Jojo. E pa li menm sèlman Pè Jojo lage nan dèyè, Pè Jojo joure mwen, m ap joure Pè Jojo pou tèt pa m, m pa vin joure Pè Jojo pou Blondedy. That's why. M ap vin joure Pè Jojo pou tèt pa m, pou sa Pè Jojo di m. M ka pase di l joure tout moun. M ka site non Blondedy ladan l, sa pa vle di e pou Blondedy m ye. Gen de fwa fò nou konprann lè moun pale. Sometimes nou aji tankou nou pa konprann dèske yon moun di yon non, yon moun non, non bagay. M ka site non tout, m ka di w joure Florence, ou joure Blondedy, ou joure tifi pastè. M ap di l tout moun li gen kont avè yo nan Facebook, sa pa vle di poutèt m ap di tout non moun sa m byen a tout moun sa yo. Nou menm se pwoblèm sa nou genyen. Nou gen sa nan mantal nou, depi yon moun site non yon moun, sa vle di zanmi n. M te wè yon lòt kòkòb, yon lòt kokobe ki te ekri yon post dèske Blondedy te di konsa, o l ap achte nan men nou. Dayè tou mwen menm m pa vann Neglo wholesale avèk logo Neglo. Blondedy t ap vann yon bagay li pa t ap vann Neglo paske m pa vann Neglo wholesale. M kenbe biznis mwen menm jan a Louis Vuitton. Louis Vuitton ou bezwen Louis se nan Louis Vuitton w ap achte l. Menm lè w al nan Saks, ou gade, ou wè Louis Vuitton gen store inside of Saks. Ou konprann sa m vle di a? So li pa ta ka achte Neglo an gwo nan men m. L ap achte l retail paske m pa vann li wholesale. Paske ou wè non Neglo a se non pa m. M pote non mwen, m vann non mwen, on moun achte nan men mwen jodi a, nou voye krèm nan ale demen. M pa bezwen pou moun kenbe krèm pou mwen. Ou ka vin jwenn mwen dirèk ou achte l. Nou voye bagay la flòp flòp. Ou voye mesaj ban mwen nan telefòn w ap jwenn mwen. I don't need Blondedy to buy from me. Paske moun k ap achte nan men m nan, l ap achte nan men m, l ap jwenn li. Ok? On moun ap achte nan men Blondedy, mwen menm, w ap achte nan men m, w ap jwenn li nan 3 jou oubyen nan 4 jou. Li menm ou ka ret tann li nan 2 mwa oubyen nan yon mwa. W ap rele yo nan telefòn, yo pa bezwen pran telefòn. Anpil moun ki vin jwenn mwen ki renmen Blondedy, pa renmen, yo pa renmen Blondedy. Yo ta pi pito fè Blondedy fè kòb la. Yo oblije vin bò kote m poutèt sèvis m ap ba yo. E m bay rezilta tou. Ou konprann sa m vle di a? Bagay biznis pa gen zanmi ladan l, pa gen manman, pa gen papa, pa gen. I know, but, ok, nou pa pale bagay biznis kounye a, but se But nou menm nou mete nan tèt nou depi yon moun di yon non, moun se zanmi l li ye pou sa, why? Listen, se jan li di a, kòmsi. Ki jan l di a? M te tande l wi. Yo voye l ban mwen, Blondedy t ap ri. Non, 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 lè li di konsa, ok, oh, fò tout machann yo pa aksepte pou yo joure fi an, kòm tout lè mesye sa te avè l, li te konn ap antre anndan pitit ou, li te konn ap joure w. Ban m fon ti, Se kounya lè l pa avè l lan, ban m fon ti pale avèk nou. M bezwen pou nou fon ti konprann pi plis. Nou menm ki anba live yo, nou ka sympathize avèk nou. But nou pa konn kijan moun yo l ap vekse yo santi yo vre non. Paske se pa nou menm y ap joure. Se pa pitit nou, se pa mari nou. Nou pa reyèlman konnen kijan moun nan santi non. Blondedy bay yon ide. Sa se ide Blondedy. Si m vle tande ide l la, m di, ah, sa l di a, menm la se èl menm ye, sa l di a e vre, m pa fout pwomotè kòb mwen ankò. Sa t ap yon chwa pa m. Sa pa vle di m pral tande Blondedy, si Blondedy di tout moun al manje nan Gabich, pa al achte nan restoran ankò. Kounye a la m pral manje nan Gabich? Tout moun, lè yon moun di yon bagay, kit se ènmi w, kit se zanmi w, li di w yon bagay ki fè sans, ou sipoze di, you know what? Menm lè sa moun nan se ènmi mwen stuff like that. M ap tande sa l di a. Ou konprann? Mwen di bay pè Jojo a. Demwazèl la ale. But nou menm, li ka ban yon ide, li ka di yon pawòl. Just because m pa zanmi ni, m pa byen avè li, li bay yon ide. Ide l bay la, si l fè sans pou mwen, m wè m pa gen chans avèk pwomotè. Chak pwomotè m peye, depi yo pa deal avè m ankò, yo joure m, yo di m betiz. Kounye a m ka di, you know what, ide l bay la se yon bon ide l ye wi, paske Pè Jojo te, li te pwomotè m, li di m betiz. DJ Stem te pwomotè m, li di m betiz. Lòt ankò te pwomotè m, li di m betiz. Ok? M pa nan peye pwomotè ankò. Depi wè m fini a pwomotè, m fini a pwomotè, m pa nan peye pwomotè ankò. Gen twòp paj nan Facebook pou nou share, pou nou fè tèl bagay. M ka share pou tèt mwen, m ka di enpe zanmi mwen share pou mwen, ede m share, oubyen moun ki sipòte m yo ede m share, paske m pran twòp anba, ki jan yo rele ankò a? Pwomotè, m pa nan pwomotè ankò. Se pa poutèt Blondedy di yon pawòl ki ka fè sans. M ka adopte sa l di a, se zanmi m li ye. Se pwoblèm sa nou genyen. Nou pa reflechi, nou pa panse. Ret tann. Alo? Alo, bonswa. Bonswa, cheri. M la, wi, my love, e ou menm? M byen. Yon ti bagay, sa se dezyèm fwa m rele. Wi, baby. E nan show. Yon ti bagay m bezwen fè pase. Ayisyen gon mòd. Yo pa di nou pa rankinyè. Se pwoblèm sa nou menm Ayisyen gen ki fè ke nou eta sa. Ou wè Ameriken an, li gen dwa gon pwoblèm avèk yon moun, men si li gon pwoblèm ansanm avèk yon moun, si yo gon lòt moun ki yon danje nan sosyete a yo vle mete atè, li pa gen pwoblèm pou lè li mete l avèk moun nan, li gen pwoblèm nan pou yo kanpe kont moun nan, pou yo lage lòt moun nan atè. Si pè Jojo se yon nou wè pè Jojo pa gen moun li pa atake, epi di w fòs li se nan atake fanmiy moun paske li konnen se pwen sansib tout moun sa, depi w atake fanmiy moun nan, moun nan pral bad, moun nan pral ralanti oubyen moun nan pè oubyen moun nan pi mal, li konnen kote pou li atake moun. Li di w se fanmiy, fanmiy moun nan l ap atake. Si yon moun ap atake yon moun, m pa, menm si nou Nation, nou Blondine or whatever jan yo rele gwoup yo, m panse se pi bon moman pou nou te mete pè Jojo atè. Se pa le moman pou n ap di oh, se pou Blondine ap pran, se pou Florence n ap pran. Non! Se Ameriken, se konsa Ameriken goumen. Ameriken pa gen pwoblèm, li pa byen ansanm avèk tèl ba, li pa byen ansanm avèk tèl peyi la. Bon, li wè youn ki pi danje, li bezwen mete atè, l ap vin mete w akola, apre sa tout moun pran wout. Ah, ou pa konprann sa m vle di w la, non? E pè Jojo si yo, tout moun te, ok, nou pa oblije zanmi. Mwen menm, men kesyon m ap poze w la, la chérie. Sa yo fè pè Jojo, sa pè Jojo ka fè pou yo? Exactement. Sa pè Jojo ka fè pou yo? Se yo menm ki ka fè pou li. M tande si l pa jwenn, depi yo pa peye l, l ap joure Florence, l ap antre. Mwen menm. Ebyen, yon moun konsa se yon moun chòbo ye. Se best moman pou tout moun te retire pwomosyon nan men, mete l atè, demaske l nan Facebook la. Ban m di cheri, ban m di cheri, sèl moun sèlman ki te gen pou l te mete l atè, se moun ki te avè l la. Dat nou pa avèk li, poukisa nou ladann? Dat nou pa avè l. Moman sa e li menm se Blondedy ki te lage l atè. So zen li se avèk Blondedy li ye. But li menm li tèlman enbesil, li tèlman sòt. Non, l ap atake tout moun at the same time. L ap atake tout moun, l ap joure tout moun. Mwen menm pou tèt pa mwen, pè Jojo lwa kraze m ap di w sa m ap redi sa ankò. Menm lè papa m, menm lè fanmi m te own the Federal Reserve ki pou ap fè lajan, k ap prete lajan. E m te ka jwenn lajan gratis pou m siye bouda m avè l. Ou te dènye pwomotè nan Facebook, ou pa t ap jwenn menm yon peni nan men m. Se moman pou tout moun. M pa konn afè ou menm avèk Blondedy, mwen menm, m ap di sa m ap di a pou frekansite w avèk mwen menm. M ap pale pou tèt mwen. M pa ka pale pou Florence. M pa ka pale pou Shell. M pa ka pale pou Blondedy. M pa ka pale pou Kim. M pa ka pale pou Vicky. M ap pale pou tèt mwen. Ou wè Nerline, menm lè l ap pale la, l ap pale byen, pandan l ap pale byen, l ap pike Florence toujou. Ou tande sa li di, li te di jodi an. Sa se banm di w, l ap toujou, banm di w yon pawòl cheri, l ap toujou, banm di w yon pawòl, l ap toujou pike Florence. L ap toujou bagay Florence, pou ki rezon? Pase menm moun ki anba Florence yo, yo anba l tou. Y ap peye l, y ap peye l tou. Menm moun ki anba Florence yo anba l tou, y ap fè tripotay avèk li,